Bonjou, bonswa tout moun, sa pral depann nan ki lè n ap pral gade ti videyo sa. Men jodi a mwen vini avèk yon nouvèl videyo pou nou, kote ke nou pral itilize lwil manje. Wi, lwil nou konn itilize pou nou fè manje, ansanm avèk zaboka, pou nou kapab retire selilit oubyen vèjeti oubyen jan yo konn di nan lang manman ak papa nou, mak pitit sou nou. Kòman n ap itilize l? N ap pran yon zaboka, w ap kale zaboka, w ap pran anndan zaboka a, epi w ap ajoute lwil manje a ladan l. Si w gen blenndè, blennde l, l ap ankò mye, paske l ap pi fen. E si w pa gen blenndè, w ap pile zaboka a, answit w ap ajoute lwil manje a sou li. Donk kounye a la, pa twòp jwenn nan, w ap pral pase l sou kote vèjeti yo ye a. W ap pase, w ap kite l fè yon 30 minit, 45 minit, 1 è de tan. Answit, ou retire l. Ou kapab fè sa chak jou, ou kapab fè sa 2 a 3 fwa pa semèn. Men jan m toujou di nou, pou ou kapab jwenn yon bon rezilta, fòk ou fè l de manyè konstant. Se pa fè l yon semèn wi, yon semèn non, yon jou wi, yon jou non, men se pou etabli yon woutin jiskaske ou jwenn rezilta ke ou dezire a. Toujou sonje fè spò, paske kò w bezwen spò pou li kapab byen fonksyone. Donk, aplike ti resèt sa yo pou nou kapab kenbe kò nou bèl e an sante. Pa bliye like, pa bliye abone, pa bliye kite yon kòmantè, n ap wè nan pwochen videyo.